aujourd'hui on reçoit, bon, pour maintenant, on a 145, il y a deux autres vols encore à venir. Donc ça veut dire qu'on aura deux fois 145 encore pour aujourd'hui. Sa fèt ilegalman. Paske a minwi, yo sòti avè nou, y ap siveye moun pou moun pa wè nou. Lè yo vin nan èpòt la, se wout pa anndan y ap chache, y ap chache pou yo mete nou ale pou moun pa wè nou. Lè ke nou rele nan avyon di nou p ap desann, nou p ap desann, yo fè yon jan pou nou kalme nou, yo fèmen tout, yo fèmen bis yo avè nou, tout bagay. Yo menm bat medam yo menm, bat medam, bat mesye, bat. Bat medam, kiyès ki bat yo? Ameriken yo, Ameriken. Etazini. M t ap viv Chili. M ale Chili. Ok, kounye a pou kite Chili e pou rive Etazini, se sa? Of course. Pou pran wout la, kòman trajè a te ye? Konbyen lajan ou depanse? Bon, bagay yo trè di. Monchè, m p ap ba w manti, pou wout la, pou m fè l ale, m depanse 10 000 dola ameriken. An tou. Pa an tou non, m mete l 10 000 dola anviwon. Li ka menm plis menm. Konbyen tan nou pran nan wout? Monchè, wout la se wout machin li ye, se pase pa Bolivi, Pewou, avèk Kolonbi, tout peyi sa yo, pou antre pa Panama. Men kote wout la gen pwoblèm ladan l, se nan selva, selva se vle forè a. Nan forè a, ou pral pase nan yon dlo. E la ki gen pwoblèm. Wout sa yo rele, wout sa rele wout mòtèl. Sa vle di ou pase la ou viv, ou se yon ewo. E konsa yo gade wout sa. Ou konprann? Kondisyon de vi nou te ye, e lè nou rive kote n te ye a, avan gouvènman ameriken an te pran nou. An palan de Meksik. Alò, nou fè depa pou n al Meksik. Ok? Nou fè depa pou n al Meksik. Lè nou rive Meksik kounye a, n ap viv. N ap viv trankil. Men pandansetan, Ayisyen pa janm viv trankil vre. Ou konn kòman Ayisyen ye deja. Ou konprann? Kounye a la, yo ba yon libète, kounye a la, libète ke yo bay la pou tout moun antre sou fwontyè ameriken. Kounye a la, sa k pase? Gouvènman ameriken te gen pwojè la avèk. Bon, pa gouvènman ameriken. E pa gouvènman ameriken. Paske bagay la fèt, depòtasyon sa fèt ilegalman. Sa k fè w di l ilegal? Paske a minwi, yo sòti avè nou, y ap siveye moun pou moun pa wè nou. Lè yo vin nan èpòt la, se wout pa anndan y ap chache, y ap chache pou yo mete nou ale, pou moun pa wè nou. Lè ke nou rele nan avyon di nou p ap desann, nou p ap desann, yo fè yon jan pou nou kalme nou, yo fèmen tout, yo fèmen bis yo avè nou, tout bagay. Yo menm bat medam yo menm, bat medam, bat mesye, bat. Yo bat medam, kiyès ki bat yo? Ameriken yo, ameriken yo, ameriken yo pran minòt, gwo minòt, fout medam yo kout minòt, mesye yo kout minòt, bagay tèt chaje. Ou pa t gentan benefisye de ti pyès la? Non, nou pa t gentan, paske nou rive Etazini, nou rive Etazini yo fèmen nou, pou yo lage nou. Fèmen yo fèmen nou, se nan prizon yo mete nou, fè nou 4 jou, 4 jou, ak 4 jou nan prizon, 4 jou san bwose, san benyen frè. Yo jis ban nou ti manje sèlman, dòmi atè kote, sou gad eta nou, nou sal, sou gad tout moun aprè, tout moun sal nèt. Èske ou gen, ou ka estime a konbyen moun, konbyen moun ki te ansanm? Monchè, m p ap ba w manti, yo fè 3 bis rèd mare a moun. Gen 3 avyon, 4 avyon la. Paske se pa sèl Ayisyen. Gen Gwatemaltèk tou. Gen Gwatemaltèk, gen plizyè lòt nasyon. Yo depòte tout. Ou rive Ayiti kounye a la, e kòman ou pral fè pou viv? Bon, Ayiti kòman m pral fè pou m viv? Bon, se yon Ayiti m kite trè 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 lontan depi an 2013. Ok, m tèmine depi an 2012, ou non, 2011, 2012 m kwè wi. M kite Ayiti, bon, m p ap rete Ayiti, m p ap ka viv Ayiti paske m gentan bliye sistèm de vi Ayiti a, pou m byen di w. M gentan bliye sistèm de vi Ayiti a. Kisa k te pouse w kite Chili pou w antre Etazini? Monchè, sa k te pouse m, paske w konnen, Etazini pi pre m, Chili, m fè 5 an Chili, m pa janm antre Ayiti. Sa k pase? Tikè a chè, pandan tikè a chè, epi w ap kontwole, pakou a tèlman long, trajè a long, epi tou w konnen, tout moun ta renmen viv Etazini, frè m. Malgre pa Etazini ki te nan tèt mwen, se al viv Kanada. Ou konprann? Se al viv Kanada. Se moun ki kote an Ayiti? Soti ki kote? Monchè, m nèg tout kote nan Ayiti. Non, alò, pa Ayiti, nan Pòtoprens. M se nèg Pòtoprens natif natal. Èske w konte tounen ankò? Monchè, an sèl m p ap pran isit Ayiti ankò, paske m pa kapab. Ki bò w prale? Ou pral Chili oubyen Etazini ankò? Chili, paske m gen definitif mwen, tout bagay, sa k rele rezidans pèmanan an, definitif la, m gen tout bagay. Ou konte tounen Chili ankò nan yon ti tan ki pa twò kout? M sipoze tounen Chili. Èske w ap gentan jwenn lajan an pou w tounen? Non, paske tout sa, fè m di nou sa deja, m t ap travay Chili, paske gen moun ki toujou ap kritike Chili, k ap di Chili sesi, Chili sela. Non, Chili pa konsa vrèman. Yon nèg ap fè 3000 dola ameriken chak mwa pa 25 goud li ye. Ou konprann? Imajine w, nan yon mwa, m sanble kòb, avèk sa m vann, m pran wout la plis ke 11 000 dola ameriken. Bon, nou t ap viv Meksik oparavan. Byen di, nou t ap viv Meksik. M fè yon mwa 7 jou Meksik, ap viv Meksik, anfèmen kay Meksik, paske gon pati lè ke w rive Meksik, yo mete w ki rele Tapachula. Lè w rive Tapachula, la tout gouf ayisyen gonfle, yo gonfle w la, ou pa ka rive nan kapital pou al fèmen sou fwontyè, paske si ke w pran machin pou ale, imigrasyon ap pran w. Konprann? Ki konsèy w ap bay tout ti jèn ki ta renmen kite peyi a, ki pou ta al Meksik, de Meksik pou antre Etazini? Ki konsèy w ap ba yo? Bon, ki sa k pase? Jèn nan ki deplase ale nan lòt kote a, se yon bagay l ap chache. Ou konprann? Konsèy ke m ka ba yo, sa ke y ap fè a, fè l byen, pa fè l mal. Pa egzanp, mwen menm ki vini la, yo depòte m la, m ap gen kòb nan men m pou m tounen. Paske lè ke w te nan yon peyi, pa bliye, peyi ou sòti a, gen nenpòt difikilte k ap ka pran w, e la w ap tounen ankò. Si pa egzanp ou te gen fanmi, ou te gen bagay, ou pa t janm te konn fè anyen, yon ti poul ou pa t gen Ayiti, ou gen manman w, ou gen frè w, ou gen ti sè w, menm 25 goud pou voye ba yo. Kaka voye sou ou. E nan ki peyi ou soti e pou rive Etazini kòman pakou a te ye? Ok, mwen gen 6 an Chili. Pandan mwen Chili, mwen gen pandan mwen Chili, gen aksè yo bay opòtinite depi w fè pitit nan peyi a, ou ka antre Etazini, y ap ba w TPS. Akoz de sa, mwen antre avè pitit mwen. Lè m antre, imigrasyon Etazini pran m, yo fè dosye pou mwen. Aprè, yo mete m nan yon sal pou m tann yon moun analize dosye m nan. Pandan y ap analize l, yo rele m pandan 2 fwa pou yo libere m. Aprè, yo tounen a dosye m nan, yo pa libere m. Aprè, nan demen maten, yo vini, yo site non m, yo transfere m yon lòt kote. Aprè, yo mete m nan avyon, yo di m konsa yo pral Florida avè m, yo pral jwenn fanmi m. Epi, lè m gade, m wè se Ayiti m vini. San ke yo pa ban mwen lèt depòtasyon. Soti Chili rive Etazini, sa koute w konbyen kòb e konbyen tan sa te pran? Bon, pou byen di w, sa koute nou anpil kòb. Bon, petèt, ni mwen, pou mwen menm, li koute m 10 000 dola. Èske se ou menm ak tout fanmi w ki te pran wout la pou t ale? Tout fanmi m. Paske se fanmi yo mande. Etazini se fanmi, depi w rive ak fanmi w, y ap libere w vit. Men kounye a la, pou rive Ayiti, piske w pa t konnen yo t ap depòte w, e kisa ou konte fè? Èske w ap rete nan peyi a ou ankò èske ou konte retounen Chili? Bon, pou byen di w, nou menm ki viktim de sa, se Leta ayisyen ki koz sa. Paske nan pa gen yon peyi nan mond lan pou yo pou pa siyen lèt depòtasyon pou yo depòte w. Leta ayisyen siyen depòtasyon pou nou, nou menm san nou pa konnen. Si ou di siyen depòtasyon pou nou, Wi, yo siyen depòtasyon pou nou paske yo pa ba nou lèt depòtasyon. Èske se otorite amerikèn yo ki di nou sa? Non, non. Yo fè dosye pou nou, yo pral libere nou, yo di nou yo pral mennen nou kay fanmi nou Florida. Pandan nou menm nou wè nou Ayiti, sa pa janm konn fèt. Men piske w Ayiti la, èske w konte rete nan peyi a oudimwens w ap kite l? Mwen, eta peyi a ye la, m gen yon timoun, m pa ka leve l Ayiti. M oblije ale. Yon bebe 2 zan. M oblije ale. Bon, pou byen di w, Ayiti, si pou Ayiti chanje, paske nan mwen menm mwen vini la apre 6 an, m wè Ayiti mal. Mwen menm konsèy m te ka bay lòt jèn yo, lè m te kite Ayiti, m pa t kite l konsa. Si nou ka fè yon bagay, mete tèt ansanm pou n chanje peyi a, se pou nou fè l. Mwen menm, pi gwo solisyon peyi Ayiti, se pa kite Ayiti, se pa kite Ayiti. Si n kite Ayiti, Ayiti ap fini. Mwen menm, m rive la, m etone. Imajine w m pa gen yon istwa m pral rakonte pitit mwen de sa m te wè, paske sa m te wè yo, m pa wè yo la. Ak ki objektif ou te kite Ayiti? Lè m te kite Ayiti, m wè yon peyi izole, pa gen lavi Ayiti ankò. Al chache lavi ayè? Wi. Ya. Èske lè w te rive ayè la ou te jwenn lavi? Wi, mwen te jwenn, mwen te jwenn. Mwen fè anpil pwogrè andeyò de peyi a. Ou te gentan gen kay Ayiti nan sa w t ap fè lòt bò a? M gen kay, m gen kay, m fè anpil bagay. Ou te gen yon mo pou ajoute? Mo m ap ajoute, pi gwo desepsyon nou fè, yo fèmen nou nan yon sal, nou fè 4 jou. Imajine w fi nou ye, nou pa bwose bouch nou. Timoun, nou pa ka fè twalèt yo. Imajine w yon bebe 2 zan. Ou annik chanje yon daypè sou li, san w pa pase yon dlo sou li, sa se pi gwo imilyasyon nou. Nou aprann ke yo bat nou tou, èske se. Non, non, pa gen sa. Pa gen sa. otorite. Lojman yo pa t bon. Yo mete nou dòmi nan yon chanm tou sal, sou yon plastik, anyen. Lojman yo pa t bon. Pi plenn ki ka ban nou manje, se paske nou gen yon Leta ki irèsponsab. Paske, lè w gade, lè nou tout agwonòm, gade, ou pran enjenyè, seri de moun ki enjenyè, seri de gwo, gwo moun ki gen konesans ap kite peyi sa a prale Brezil, ap prale Chili. Lè yo ale, se pou bon travay y ay fè. Kisa moun nan ay fè? Se lè y nan konpayi vyann, lè y nan konpayi swa lè keyi zoranj, swa lè keyi zaboka. Men nou te ka gen sa yo nan peyi a tou. Poukisa nou pa ka gen yo? Poukisa nou pa ka gen yo? Nou te ka gen yo. Nou te ka gen yo. Nou gen kesyon n ap poze toujou, m ap pale toujou. Ki depi nou vle? Poze m kesyon, m ap reponn. Ki konsèy w ap pote pou tout swadizan Ayisyen ki ta anvi kite peyi a e pou ale swa Meksik pou rantre Etazini? Mwen menm, m pa ka ba kenn Ayisyen kenn konsèy. Premyèman, mwen menm, m ka di m pa prale ankò, si m jwenn opòtinite pou m ale, m a prale paske sa m bezwen isi a, m p ap ka jwenn li. Enben, si se lòt bò a pou m al pran imilyasyon an, m ap oblije ale, se sa k fè m p ap ka ba kenn Ayisyen kenn konsèy. Si l bon pou li, li wè li vle ale, ale. Men mwen menm, m p ap di Ayisyen an ni pinga w ale, ni pinga w pa ale. Ban m poze w yon dènye kesyon. Ki jan sa te ye pou nou sou wout lè nou t ap kite Brezil, sitou ou menm pou te ale Ozetazini? Ki jan sa te ye sou wout pou nou? Èske nou pa t jwenn okenn anpèchman? Sa pa sa Senpleman, se sèl bagay, ou konnen lè w ap pase nan tout peyi ou ilegal, se pase w ap pase ilegal, sa poko yon ti mwayen pou w gen, epi sa poko anpil tan tou, epi ou pase anpil wout danje, anpil wout danje. Depi ki jou ou menm pèsonèlman ou kite Brezil e pou jou yo vin kenbe w la? Bon, m kite Brezil depi 23 jen. 23 jen. 23 jen m antre Texas. Bon, m pa fin sonje jou a, men se ant 8 ou 7 mwa. Nou kapab di ke ou fè pase anviwon 3 mwa de Brezil pou ou antre Texas jiskaske yo pran w. Ou ka ba nou non, ou ka ba nou non. Bon, mwen se Mondésir. Mondésir? Mondésir, wi. Ki kote ou soti Ayiti? Mwen soti nan nò, Kap Ayisyen, nan komin Plèn di Nò. Ou te pran nouvèl prezidan an, kijan ou te pran nouvèl sa a? Bon, sa te vrèman tris, sa te vrèman tris, se yon bagay inesplikab paske nou kapab gen di divèjans politik epi sa pa vle di nou ènmi pou sa. Sa te vrèman choke nou, menm si ou te pou, menm si ou te kont, sa te vrèman choke nou. Konprann, antanke yon papa nasyon. Ou panse si l te la, sitiyasyon te kapab amelyore nan yon sans? Bon, m pa janm di li te kapab amelyore paske kote nou te ye yo te toujou gen diskriminasyon, nou pa t janm jwenn kenn moun pou ki te reponn pou nou. Gen anbasadè dèfwa lè w konnen se anbasadè, se Ayisyen yo ye, se Dominiken o Brezil. Dèfwa lè w konnen se yon anbasadè, se yon Dominiken ki anbasadè w. Ou pa konprann sa m di w, sa demontre nou pa gen moun. Epi si w jwenn yon anbasadè ayisyen, ti chanm kay i lwe a, ti chanm kay i lwe l ap fè leta ayisyen peye kòb la, monchè se tankou pote pou yon malere k ap fè 50 goud pa jou anfème. Waw ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou tape zen imigran peze ti pous lan ou wè ki devan lan ki se like la epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a peze li epi pran klòch la mete li sou tout ann antre nan enfòmasyon.